Madam Mirlande Aubrun Michel, ou nan mikwo laprès, mesaj ou aswè a se kisa l ye? Bon, ankò, mwen rele Mirlande Aubrun Michel, mwen soti Milo, epi tou mwen gen 12 an depi m ap viv Dubai, e se yon gran plezi pou mwen pou kapab la ansanm avèk nou, pou m kapab enjoy gwo moman sa yo ansanm avèk jenès la, avèk tout moun. Kè pèp la kontan, nou ap amize nou, se yon gwo plezi pou mwen menm pou m kapab pami nou. Epi tou ankò, yon bagay ki fè m tris, se sitiyasyon peyi a. Nan yon bò, nou ap fè yon chanpyona ki vrèman yon distraksyon pou nou tout la kapab enjoy. Peyi a an distrès paske akòz de sitiyasyon peyi nou. Mwen menm kapab di sa se paske se Ayisyen ke mwen ye, e m renmen pèp mwen anpil, e m pa renmen pou nou ap swiv, pou nou ap sibi sa ke nou ap sibi jounen jodi a, pou jenès nou ap leve kouri kite peyi a, li pa fèt sans. Se sa k fè m ap mande tout moun, si nou bouke, nou vle yon chanjman, m ap ankouraje nou pou le 22, leve kanpe sa, mwen menm m ap la, pou nou kapab vini sipòte, pou nou rele anmwe, paske bagay yo di anpil. Mwen menm, m p ap viv isit la, men m wè avèk de zye m, pandan moman ke m la a, kòman bagay yo di. So, an nou fè yon bagay pou chanjman sa. An nou leve kanpe pou nou kapab rele ase, paske li pa fèt sans. Se menm jan an tou pou tout moun kapab swiv pou yo wè. Mwen menm lè m lòtbò a, m ap swiv bagay politik, m ap gade, m sonje, m raple m ke Senatè Moïse Jean Charles te di yon bagay. Sa ka gen 4 an, mwen kwè ke nou wè l jounen jodi a. Se pa fo, se pa pawòl ke l t ap di, se yon verite. Men la si nou wè verite a, poukisa pou nou pa ka pran sa ke nou wè a? M ap mande nou pou nou kapab retire kamera sou nou. Gade drapo sa k ap flote a. Fyète nou. Peyi nou. An nou swiv tras sa pou nou gen yon jwenn yon liberasyon. Yo pa vle bay vòt pou yo ka fè eleksyon. Tout moun mare. Men 22, an nou fè l ansanm. Paske nou bezwen bagay yo mye pou nou. Jiskobou. Mèsi.